Chet mesye. Depi maten m pa vann non men. Pa gen lavant menm non men. Chet papa. Oh. Ann kote yon kliyan ap soti la. Ouch. Pa gen anyen pou m bwè jodi a la menn. Ou wè sa m ap bwè? Vye asid menn. Pa gen anyen pou m bwè non. Gentan fin bwè sa la wi. Poze m la wè. Wè sa m pral fè la kounya? Woy! M te fè yon rèv wi. M te fè yon rèv fò m al, m pral kote Presklo. Machann sa t gen la machann? A wap dèmi machann! Ah monchè pa janm menn. Fèm sote menn. On ti boul m vin jwe la. Boul? Wi. Kot granmoun? Non monchè e pa boul sa yo, boul bòlèt. Ou pa dim sa menn. Men on rèv m fè e ou ta esplike m rèv la wi. Kèt. Ou konnen m pa tchala menn. Ou pa tchala? Men, m panse ou te ka esplike m rèv la. Kijan w konnen m fè rèv la? Mwen. Ah, pandan m ap dòmi, m wè m fè rèv la. Men se pandan m wè m pral moute kabann nan, m kouche, m kouvri, bagay sa yo. Lè m fin kouvri, m wè m dòmi, m dòmi, je m fèmen. M fè rèv la. Gad Bajon! Anpil pwoblèm wi. M pap ba w manti. Ou gen bagay nan men w, rèv la konplike. Wè rèv sa w fè a, siman je w te fèmen lè w fè rèv la. Egzakteman. M kwè je m te fèmen nan rèv la. Ou te kouche. M te kouche. Dra te voye sou ou. Tout bagay sa yo ou genlè wè ou menm. 08 80. Mete l mwen. Pou konbyen w bezwen? Konbyen m bezwen? E pou konbyen ou bay menm? Tankou mwen. Pou konbyen ou bezwen frè? Kòman konbyen m bezwen an? M bezwen pou kòb. Pou 1000 goud nou bay isi a. Non! M pa renmen 1000 goud. Ban mwen pou 1500 goud. La. Depi yo voye la. Anfen m peye w tou? M panse lè m te fin genyen m t ap peye w. Yo di depi w voye l anlè, ou tou mwen. Pri pri pri! Alright! M ap vin kote w talè kou sa la m bon sou w tande. E kote misye vin banm fè yon kòb sou li la mesye. Fè kòb la sou li. E boul sa soti. Fè kòb la sou tenten an. Kèt mesye. Sa dwe tonbe nan bòl la. Se sa banm fè yon ti mizik. Ah wi. Men nimewo a, men nimewo a, men nimewo a. Tout oditè, oditris radyo Relax FM 99.5 FM Stereo. Jodi a se 2 janvye 2021. Boul ki fè lo jodi a nou pral konnen yo talè konsa. Jodi a boul ki fè lo nan midi an se 08, premye lo, 80, dezyèm lo, 80, twazyèm lo. Loto a soti se 108, 80, dezyèm lo, 80, twazyèm lo. Boul sa yo se Ti Kanjo Mayas ki pote l pou nou. Nou swete tout amatè bòlèt, tout moun k ap jwe bòlèt, tout badigan, nou swete nou byen pase paske jodi a yo ba nou boul k ap fè kè nou plezi. Kyèt! Kounya la m jwi, m poko konn ki bò m pral tande boul sa. Sa m pral fè la? M ap tann yon moun ki konn jwe. M pa gen radyo. Apre sa, e Ginen k pou ta ban mwen. Ginen an gen yon stil l ap fè li menm. Nan konprann tout. Nan Ginen an w tande radyo a. Nan radyo a w tande Ginen an. E, e. Ok, m ap tann yon lòt moun. M ap tann yon moun ban m lo a. Bonswa, bonswa. Ap pase la. Nou poze wi. Monchè, depi m maten la wi nou la. Depi m maten la m jwe la, m konnen w te ka wè lo yo pandan w ap soti Dabòn lan. Ou pa konn sa k fè lo? Monchè, ou konnen mwen menm, maten an, jodi a m pa jwe bòlèt. Se sa k fè m pa tire l sou telefòn mwen, men m te ka tire l, men kòm m pase tou m wè sa k fè lo. M wè yo bay 08 premye lo, 80 dezyèm, 83 twazyèm. Eyy! Sa di m la bòs la? Bon wè a, yo bay boul pou. Wololoy! Ou te gen boul sa yo? M pa t gen bòs la, m pa t gen. Ah monchè Bajon, mesye janm wè Bajon kèl kontan sa poul di li pat gen boul la. Ah monchè, genlè konprann m tap mandel nan kòb la, e m pa tap fèl fè favè sa. Kèt mesye! Panse m bon sou nèg la, gèlè nèg la t bon sou mwen. Nèg la mande m yon boul, m al met yon vye boul pou li, men l soti. Kèt! Bon sa m pral fè?